gason ki te ale chèche lavi. Byen ke yo imilye, men mwen t ap fè ekonomi. Depi avanti yo fin vòlè kòb la m ba ou. Anfèt se nan m voye w fè yon dil. E pa wè fè m voye w fè yon dil. Ou pran tout kòb ou. Ou pa ban m anyen. Ti sa w ban mwen an e pa menm fè 2 jou. Ay non. M ban m di w bagay. Se mwen menm ki te riske vi m. Ou te riske vi w. Ki pa riske vi w vin riske vi m t al fè dil la. Yo te ka touye m. Sa m pa wè li pou mwen. Kòman sa w ban mwen an? Wi. Oh mwen. Ou te voye m al fè men mwen te riske vi m. E si m te mouri? Ou te ka se pral mwatye pou mwatye. M pran mwatye pou mwatye mwen te riske vi m. Ou pa gen pwoblèm. Ki pa riske mwen m pa t riske vi m tou? Non. E mwen te ale ou te ale? E pa nan ou te kanpe? Non m pa visye non. Non w ap mande m goumen sa e goumen w ap mande m kounya la. Men kòm ou te pran plis pase m, mwen m pran poul la kòmanse cheri. Ah m pa gen anyen la non, m pran ti bannann fri la pandan ale w ap pran ti kay. Pran bannann fri la, gade tenten. Bon m pa gen, ann ale. Wouh Jezi papa ayayy se ti nèg pral byen pase la wi. Fout sa cho menn. Fè bay sa. Bay la fèk sot nan dife a la wi. Yo tèlman visye bò isi a. Pou manje yon ti bagay nan raje pou kache l tou. Bagay sa yo visye. Kòman w fè vin parèt la menm? Sa k ap fèt la? W ap pale pou kont ou. Jèn jan, sa gen la atis? Sa gen. Ak manzèl kòman w ye la? Sa va nou pa w ap pale pou kont ou. Jodi a w mache a bèl moun wi menn. Ou konnen pa m mache a bèl moun. Depi kote w renmen bagay sa yo. Ayayay patnè, ou konnen. Yo, sa gen la papa yo. Mwen ta fon ti chita m pale avè w. Sa gen menm? Sa gen? Chè, m tèlman raz. M gon poulou la. Ah bon, mouda mouda m. M bezwen gete men. Son goud. Bon, epi pou ton nèg m pa gen kòb nan moman non, aprè semèn nan men yo poko peye, yo fin vire dèyè la pa kenzèn m poko touche baz. Bon, pran kou la tou papa. Sa yo pa bon non. Se pou m di w baz, ou konnen nèg pa w m ye, m konn abitye bòs, ou wè m pa bòs se ke m pa genyen, ou konn. M ap kite w la, m kite w. Ey, ban m al tcheke moun la, m ap kite w la avè m, ban m ale. Enben, fi ale, vin m ap tann ou. Pa cho non baz, ou konnen si m te gen m t ap. E ou menm matmwazèl, kòman w fè konèt jènjan sa? Nan wout la m te kwaze ansanm avè l, ou konnen zanmi m li ye wi. Lè sa e brasè fini, kounye a nou de brasè. Non, nou pa brasè. Ou menm nan. Se moun serye l ye wi. E jan m wè la ou byen sanble ak yon brasèz tou wi. Non, m pa yon brasè ou konnen. Depi m wè w manke avèk jan de moun sa ou pa ka pa. Non, li pa yon bèl timoun wi, aprè sa kòman ou rele menm? Ki kote ou rete isit la menm? M pa rete lwen, dèyè isi a la m rete. Ki se dèyè isi a, men ou pa ban m direksyon an. Isit la, ou ka pa rekonèt zòn sa tou. Ou konnen mwen m pa rekonèt li tou m fèk vin bò isit la. Men meke fanm yo e vòlè yo ye kounye a. E pa vre laplipa e pa tout. Bon pou mwen menm m pa retire m pa mete paske m fè plizyè menaj m wè tout se vòlè bon kounye a bèl timoun tankou w nan afè mari e lekòl pou te ye. Non ou konnen prensip peyi a. Pa gen ase. Banm di nou, dat ayisyen sa dim lap vini li poko janm vini, banm ale, lèl vini dil konsa m ale tande. Bon non misye Yon nèg ki tèlman visye tou lè w gade li kap fè kèk dil kèk devan e brasè fini. Pa gen pwoblèm non m pa rete. Ou gentan ale? M ale. Ebyen ok dakò m kontan wè w wi. Hello fanmi la. Hey! Yo te konprann yo ta pral manje pikapòy mwen an. Nèg peyizan t konnen yo pa konnen ki nèg sa. E pou vyann sa la ou fèk kare. Hey! Fout! Apa nèg yo Kote vyann nan fè la? Wè e misye k vòlè vyann nan map fout touye jodi a.